Cheri, ou tèlman bèl. Waw. Mwen san ou lavi m pa t ap posib non. E de chantè pale. Yon fason ou bèl. Waw. Santi m gen anpil chans menm wi pou m gen yon moun. Ok. Cheri, ou te vrèman manke m anpil wi. Dat sa m kanpe la m ap tann ou, m te manke w. Te gen yon ti enkonvenyan tou piti, men m la kanmenm. Men wè mennaj ou. Non, non, m pa gen lòt. Mwen ou menm, depi m ouvri kè m ba w, m pou ou. Pa gen lòt moun ki ka pran l ankò. Ok. Sèlman mwen menm, m pa konn si w gen lòt. Non. Pa kòmanse tranble la non, rete an plas. Sèl pou ye? Wi. Yon sèl pou ye, m pa dakò pou lòt moun. Paske depi m ouvri kè m ba w, tout sa k anndan m, tout sa m ye, se pou ou. Wi. Se vin kote w, ou te di m vin tann ou la, m vin tann ou. Mwen menm m anvi w anpil. M dòmi m pa ka dòmi tèlman m anvi wè w. Chak fwa m fèmen je m se ou menm m wè. Ok. Pa bay manti. E pa bay tèt ou manti. M pa bay manti. M te tèlman anvi wè w bon. Sa s on lòt bagay. M te prèske fou bagay. Se vre. Ou konnen yon bèl fanm nan. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav. Men pandan w kanpe la, pa gen lòt moun ki vin pale avè w? Non. Men m konnen gen anpil nèg ki gen je sou ou nan lari a. Yo gen je. M ka di yo m gen mennaj tou, m pa gen bouch. Jezi. Fò m bay, mwen te m rele blan, blan fon fi. Dakò, lòt nèg ap vin bagay. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Prèt an beni. Kòman prèt an beni? Sa k ap pase la menm? Quel beau vent, il... Vous ne trouvez pas? Quel beau vent, hein? Parfois, souvent, Eh mec, mec, mec. Il est toujours dit qu'important de prendre le vent comme ça, dans cet endroit éloignant, hein. Ou pa ta kwè sa. Eksplike m sa k ap pase la non. Imajine w pou m kite w lakay la. Yo, yo. Atis. M kite w lakay la cheri. Kòman kite lakay la? Kot ki moun ou vin la? Epi se. Kòman kite lakay la cheri? Ok. Nou ap pale. Non, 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 non. Ou pa ka di m pa pale kòman kite lakay la, ki lakay? Cheri m pa nan. Oh, kòman cheri a menm? M tèlman pase, m tèlman pase tray pou avan m twouve w la. M pase kot manman w, kot grann, kot matant. Bon, m pase kot tonton, bòfrè, kouzin, matant w la, gran sè a ki ret anba, m pa jwenn ou. Cheri w mèt al lakay, ban m koresponn ak vakabon.